Hey! Bon bagay kowonaviris sa menm menm. Sòti l sòti pou l fin a mond lan? Gentan gen plis pase 2 milyon ka nan mond lan. Gwo peyi ankò, gwo peyi yo ap frape. Bon e nou menm menm, nan kisa, nan kisa n ye? Letènèl Papa Bondye. Bagay la rèd. Kiyès nèg sa? Ben di don. Mwen gade m wè kisa misye ap pale la. Kijan w kapab evite trape kowonaviris? Rete lwen tout moun k ap touse, paske viris la ka transmèt nan yon distans de yon mèt anviwon. Banm like. M abòne a paj misye a. M swiv tout sa l lage. Ma gentan gad rès videyo a. Aah! Kòmanse fon lòt lè la, m kòmanse grangou. Al chèche yon bagay manje. Kèt, kèt, kèt! Ou pa konnen lè w ap touse pou fè konsa menn? Pou touse nan koud ou. Ou pa konnen pou met kach nen epi pou banm nenpòt 2 mèt. W ap pote bwe sou mwen epi w ap di m touse nan figi w. An e sa w ap mache fè nan lari a frè m? Bon w ap jwenn a zo grann ou tou wi. Ou gen pou wè grimas la tou malad epi l ap vin èhè èhè nan figi moun. Ebyen malad menm wi, malad menm wi. Depi aprè mawon tous, mawon tous, mawon tous, mawon. An ou vin banm maladi w lan la, ou pral konnen, ou pral konnen. Mesye, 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 sa k pase, sa k pase? Kalme nou. Neglijans ak sot kote l sòti l vin touse nan figi m. Non, e ou menm ki enpridan. Ou toujou yon linèt nan je w, m pa konn sa w ye, m pa konn sa w ye. Toujou yon linèt, twò bon linèt la ou mete la. Retire nan je w mete l la pito. Ou ta fè pi byen. Wap vin pran l ou mete l ou menm. Vin pran l ou mete l. Vin mete l. Kowonaviris pa gen rezon pou n ap goumen. Premye bagay se distans sosyal. Fè bak, fè bak. Jan m di w, fè bak epi fè bak. Dezyèm bagay se mete kach nen. Oke, mete kach nen se pou pwoteje w kont kowonaviris. Epi lave men w. Touse nan koud ou epi kalme nou mesye. M gen yon kach nen pou nou chak. Sa a pral ede nou pwoteje moun k ap farinen sou nou, ni nou menm pou n pa farinen sou moun. Oke mesye, pa gen rezon pou n ap batay. Mete kach nen nou jis sou nen nou, konsa nou si ke nou byen pwoteje. Epi evite tout kote ki gen foul moun. Pa sòti si nou pa gen bezwen, men sitou aplike prensip ijyèn nan. Oke mesye? Nou ka evite trape kowonaviris si nou bay tout moun distans, si nou sòti mezi lè nou gen bezwen, e chak fwa nou an piblik nou itilize yon kach ne e sitou nou byen lave men nou. Jeez Création.